Nan mawon, lè w te fin vòlè benediksyon Ezaou a, Ezaou t ap kouri dèyè w e ou t ap kouri pou li paske w pa t vle pou l te tchwe w. E dan lanui, kote Jakòb t ap kouri pou Ezaou, li t apral fè yon sonj. Jakòb wè yon nechèl, tande byen wi, ki soti depi atè rive anlè. Mentenan, Jakòb wè Bondye anlè tèt nechèl la, epi l gade de zanj k ap moute desann nan echèl la. Mentenan, otomatikman, Jakòb reveye, Jakòb di, asireman, la porte des cieux est là. Epi Jakòb drese yon moniman, li vide lwil ladan l, epi li drese l pou Bondye, pou Bondye ki te sove l lòske l t ap kouri pou Ezaou, gran frè l. Mentenan, w ap wè apre Jakòb soti Betèl, li ale lakay Laban, e ou sonje byen, Jakòb te fè plis de 14 an lakay Laban, li travay 7 an pou Rachèl. Nan jou maryaj la, olye yo ba l Rachèl, kiyès yo ba li? Yo ba li Leya. Donk, ou pa bezwen enkyete w, kote w ye la. Ou mèt te mètdam, gon moun ki pi mètdam pase w. Ou mèt te mètdam, gon moun ki pi mètdam. Ou wè mètdam ou an, se tande w tande mètdam nan. Gen de moun se nan lekòl mètdam la ale menm. Li diplome, li fè inivèsite ladan l, li fè metriz ladan l, li fè doktora. Donk, Jakòb panse se sèl li ki te ka twonpe moun. Epoutan, gon Laban ki depase Jakòb nan brenn. Li di Jakòb, nan peyi isit, pi piti pa gen dwa marye avan pi gran. Epi ki sa k pase? Jakòb fè 7 an ankò pou l jwenn Rachèl. Mentenan, prete m atansyon, w ap wè lòske Jakòb ap soti lakay Laban, w ap wè Bondye pral kwaze avèk li, li pral batay a Jakòb, li pral kase senti Jakòb, e li pral chanje non Jakòb an kisa? An Izrayèl. Izrayèl ki vle di lite avèk Dye oubyen venkè. Donk, Jakòb te lite avèk Bondye, Bondye di Jakòb, ou se yon venkè. Men byeneme, gen de moun pou Bondye jwenn li dan la totalite, fò Bondye kase senti l. Gen de moun pou l rive nan yon dimansyon ekstraòdinè, fò Bondye kase senti l. Mentenan, lè m di kase senti an, se pa senti fizik la. M ap pase senti an, li se senbòl dekilib. Se li ki ba w fòs pou mache. Se li fè w kanpe djanm. Mentenan, Jakòb, Bondye pral di Jakòb, lè l fin goumen avèk Jakòb, lè Jakòb ap rekonsilye avèk Ezaou, li di Jakòb, monte a Betèl. E si ou gade tèks sa avèk mwen, m p ap gen tan li l avèk ou, Jenèz 35, lè Bondye di Jakòb monte a Betèl, Jakòb rasanble, tande byen wi, Jakòb rasanble tout fanmi l. Jakòb di, mwen pral moute a Betèl. Betèl ki sinifi la maison de kiyès? La maison de Dieu. Mentnan, Jakòb di, puiske mwen prale dans la maison de Dieu, la présence de Dieu est là à Bethel, li di ke moun yo, nou pa ka ale jan m wè nou la. Avèk vye rad ke nou genyen. Avèk des dieux étrangers ke fanmi l te genyen, Jakòb di, ôtez les dieux étrangers qui sont au milieu de vous et changez de vêtements. Jenèz 35, vèsè 2. Jakòb di moun yo pou yo kapab retire les dieux étrangers. Ou ka konprann yon bagay? Jakòb sèvitè Bondye, madanm li Rachèl, madanm li Rachèl gon terafim anndan kay la, l pa konnen. Jakòb ap envoke non Bondye nan kay li, madanm li Rachèl gon terafim. Terafim nan se yon dye etranje. W ap wè terafim nan kisa l ye? Se yon deyès. Yo di deyès sa, se li menm ki se déesse de la fécondité. Paske poukisa Rachèl te pran terafim nan, li met nan tèt li, se ti dye sa ki ta pral ba li pitit.